M pa janm konnen diktatè konn nan fè eleksyon. Diktatè konn gen dat pou l ale. Antouka mwen menm, m pwale 7 fevriye 2022. Eleksyon ap fèt ane sa a pou on prezidan pèp la vote vini pran pouvwa a. Se pa sa? Sa vle di, mwen menm, mwen vle di tout frè m, tout sè m ki nan opozisyon yo, jodi a moman an rive pou nou kòmanse fè on bon aprantisaj, se sa yo rele pou nou kòmanse nan pédagogie de l'alternance démocratique. Sa vle di, aprann konnen lè on moun prezidan, lòt moun ki pou vin dirije a, se pou l al nan eleksyon. Pou pèp la vote l, pou pèp la pou l vin dirije, apati de sa l te pran kòm angajman ak popilasyon an. Touye l, mesye, gad jan nou touye.